Sa ki odasye pou ka. Manman genlè panse bagay yo etrik yo ye la papa. Mwen manman w panse e jwèt moun ap fè la. Kòm m kòmanse fizyo la, m tande manman w ap di m 20 mil dola l ap bay. Manman machann pèpè li ye men. Manman machann pèpè li ye nan kisa manman machann pèpè li ye a? Malerèz li ye men. Malerèz li ye. Sa m konnen nan malerèz la. Kòm m kòmanse fizyo la manman w ap bay kòb la yo bezwen an. M mande manman w kòb m tande l ap tete tete. Pa genyen non. Ou wè demen si se vle depi m pa jwenn kòb la ou wè sa m pral fè w la menm. Pa fè sa non. Pa fè sa kisa? Kòm m kòmanse kole bagay mwen nan tèt ou la w ap konn jòj tande. Tande pa fè sa. Nan kisa? Nan kisa pou m pa fè sa? Fè manman w voye kòb la pou mwen rapid tande papa. Machann pèpè nan kisa? Sa m fè regle pou machann pèpè a? Demen si se vle wè depi manman w pa pote kòb la la w ap wè se m p ap fann tèt ou la. M pa nan rans non mwen menm. M bezwen kòb pou m fonksyone mwen menm. M tande manman w ap vin di 20 mil dola. 20 mil dola m te kenbe w? Pa gen kòb men malerèz li ye men. Malerèz li ye li pa gen kòb. W ap konnen. Demen si se vle si m pa jwenn kòb mwen la w ap konnen tande menn. W ap konnen tande menn. M pa lou tande baz.